Hey, kòman nou ye guys? Se Odeline ki antre nan tablèt ou, nan telefòn, nan computer lakay ou a. Kòman nou ye? Mwen pote yon lòt videyo pou ou. Mwen konnen sa fè yon pakèt tan depi m pa lage videyo, but mwen back. Nou wè jan m fè sousi m, so nou an karantèn. Fè m konnen anba videyo sa, kòman nou ye, kisa k pase, kòman bagay sa fè nou. Mwen konnen sa di anpil pou nou. Gen moun ki gen dwa pèdi pwòch yo, paran yo, sa di. Men pa bliye, Bondye li gran, li la pou nou. Si w ap viv toujou, se gras Bondye, nou di Bondye mèsi. Ok, mwen pote yon videyo pou nou. Videyo sa se yon kout videyo kote ou pral wè kòman mwen fè sousi m. Sousi m ki pa netwaye. Apre sa, m ka pote videyo pou ou kote mwen netwaye sousi m e ke mwen fè li. M ap moutre w diferans lè m netwaye l avèk lè m pa netwaye l. Men, guys, yon bagay ki fasil, e nou pral wè jan ke m ap fè l. M ap pale ansanm avèk nou kòm mwen pa t la, ok, nan lòt videyo, sa p ap fèt pou w wè m k ap pale konsa nan antre videyo a. M p ap chita pale konsa, m ap annik salye nou, epi tou mwen antre ansanm avèk videyo a pou nou. Guys, Chanèl sa fò m pale nou de li. Chanèl sa li ap an 2 lang. Mwen konnen gen moun ki nan lòt peyi ki gen dwa pa pale anglè, men lè m di yon bagay an anglè, pa enkyete nou, pa bay tèt nou pwoblèm. Sa m di an anglè a, gen, e li menm m ap di l an kreyòl tou. E menm jan si m di l an kreyòl, m ap di l an anglè. Gade anlè, nan YouTube lan, la a, m pa konn si l ap la, m pa konn si l ap la. So gade pou wè, w ap wè Instagram mwen, w ap annik klike sou li. Epi l ap voye w nan Instagram mwen. Ok sis, ok sis mwen yo, m back, m back, yes, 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 yes. Mwen retounen ankò ansanm avèk videyo pou nou. Pa bliye guys, jan m di nou an, abòne. Epi si w gon kesyon, poze l pandan m ap fè live lan. What? Live? Really sis? Pandan m ap fè videyo a pou nou, m ap reponn avèk tout kesyon ki poze. E si m pa reponn, voye l ban mwen nan Instagram. Pase fòk mwen reponn. Ok guys, so, how y'all doing? How y'all doing? I'm back. I'm back to you with another video. And this video is, you see it, sis. We are in quarantine. Guys, I'm not gonna do it every time I upload a video. I'm not gonna do it like that. I'm not gonna talk in the beginning of the video, but I just wanna make sure everybody knows who I am. I'm Odeline, okay? My name is Odeline, and I'm from Haiti. Channel, it's a bilingual channel. It's gonna be in Creole and English. You know what I'm gonna do? Whenever I say something in Creole, I'm gonna make sure I write it, like, somewhere for you guys in English. And if I say something in, oh, if you speak Creole and you speak English, I know it's gonna be fine. But sis, that's how we gonna do it because it's a bilingual channel. Okay, it's gonna be Creole and English. Just let you guys know. And if you are in here, you speak French, your sis knows some French too, okay? So this is gonna be a short video on how I do this. And then I might bring another video for you guys on how I clean the eyebrow and then do it, because this eyebrow is not clean. Y'all can see I have a lot of hair, a lot of stuff going on. See, I have a lot of stuff going on, so it's not clean. I just show you guys how I do it because I know if you don't have anything at home right now, you're not gonna find it anywhere. Well, I guess it's depend where you live. But if you don't have anything, you just have the pencil, you just have something to clean your eyebrow. Yes, sis, that's what I'm gonna show you. Even though for this eyebrow, I thought I was recording, but guess what? This camera, I didn't turn it on. So, guys, please put your question below if you have any question. If you have any question for your sis, just listen. Everybody to turn their notification button on so we can do this together. Okay? So, if you wanna see it, just keep on watching. Keep on watching, sis. Yes, guys. Sa n ap gade a, se mwen itilize kreyon an. Kòm mwen te moutre nou, se yon kreyon, li rele The Great Brow Basics from Benefits. Guys, it's the Great Brow Basics from Benefits. So, sa n ap, yeah, mwen jis trase li. Lè w ap fè sousi an, lè w ap fè sousi an, ou just, si tankou sousi ou pa netwaye, ou pa bezwen pè, ou mèt jis itilize fòm sousi an. Itilize fòm sousi ou, si w ta bezwen fè sousi yon lòt fason, tankou ou ka fè sa ki rele desine, ou ka desine sousi, ou ka desine sousi ou nenpòt jan w vle. Men si w poko fò, pa strese. Mwen menm, sa rive m deja, e sa fè yon seri de bagay ki rive m, nou menm pou yo pa rive nou, m ap just di nou jan li ye a. Sa rive m deja nan, m vrèman strese, m pa ka fè sousi m. Listen, don't stress out. Don't stress out, guys. Just use the line of your eyebrow and then design it. You don't have to do a lot. It's not a thing to stress about it, okay? So you see it, I just follow my eyebrow shape. I was about to say my sousi shape, okay? I just follow my eyebrow shape. Guys, m jis swiv direksyon sousi. Ou wè jan sousi m fèt, li kòmanse kote w wè kreyon an, epi l annik desann. Se sa m annik fè. Se sa m annik fè, m pase l sou li, epi sa w tande a, baton dans la classe. Guys, you see how is my eyebrow shape? So I just use the crayon and then I basically I follow the direction of my eyebrow shape. All right, y'all get it? Y'all see it? All right. And then, mwen moutre nou tout sa mwen itilize. Moutre nou sa m itilize yo deja, nou wè li. Se sa m itilize pou m ka netwaye anba sousi a, nou pral wè li. Mwen itilize sa ki rele LA Girl Pro Concealer. LA Girl Pro Concealer, ou ka itilize li pou netwaye anba sousi ou. Men, kisa ou bezwen? Ou bezwen de shade lighter. De shade lighter an, ki vle di an bon kreyòl, de koulè ki pi klere ke koulè po ou. De koulè ki pi klere ke koulè po ou. Se sa li vle di. Enben, nimewo ke mwen itilize a, se GC 983, mwen li make Fawn. Se sa ke m itilize pou sousi m. Pou erè ke m te fè ankò, nan pede itilize concealer ki menm koulè avèk sousi m, menm koulè avèk sousi m, sousi m pa janm byen trase. Se youn nan pwoblèm ke ou ka gen, trust me. Ou menm ki te konn fè sousi deja, eseye fè sa m di w fè a, itilize yon concealer ki pi klere ke koulè po ou. W ap wè sa m di w lan, l ap byen trase, l ap byen bèl. Menm lè sousi ou pa ta follow shape sousi ou, l ap byen bèl. Guys, what I'm saying is, I'm using the LA Girl Pro Concealer. So my definition, my shade is GC 983, and it's a fawn color. So that's what I'm using. So you have to use two shade lighter than your skin, sis. It's two shade lighter than your skin for your concealer. Okay, y'all hear me? Two shade lighter than your skin color. I mean, not your concealer, the skin color. Two shade lighter. And then if you don't use two shade lighter, you might have some problems. Okay, y'all see it now? I'm using the, what's the name for that? The pencil I'm using, just I let my concealer dry a little bit because it's, see, it's easier for me. Once I let my concealer dry a little bit, it's easier for me to clean it. Mwen kite concealer pa m nan fon ti sèch pou m kapab siye li. Depi m gen bwòs sa, m kite l fon ti sèch, m annik pase bwòs sa epi li netwaye. Ou konprann? Apre sa, nou pral wè, si m ta gen pou m ta mete lòt bagay sou zye mwen pou m ka mete base, mwen ka itilize menm concealer sa pou m ka fè baz pou m mete do zye, oubyen m ka itilize sa ki rele primer. Sa ki rele primer se yon bagay ou mete anba sousi a. Ou wè li? Èske nou wè jan m fè li? M just swiv direksyon an epi wè devan kote m ap pase bwòs lan. Fò w pase bwòs la konsa paske pou devan pa tounen yon kare. Apre sa nou pral wè sousi m, li pa tankou kare. Li pa tankou kare paske sa ou bezwen ki pou wè li, you see, y'all see this, okay, y'all see this? Go ahead. Menm jan m di nan kòmansman, si w gon kesyon pou mwen, tanpri, mete l anba. Mete l anba, kòmante, epi m ap reponn ou paske m ap fè efò, m ap reponn ou. Ok? Oubyen DM mwen nan Instagram. Sa se aprè, ok? Mwen te byen kontan ansanm avè nou. N ap rewonk nan yon lòt videyo.